Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, kòman nou ye? Tout bagay trè byen. Mwen espere ke nou anfòm. Par la grâce de Dieu. Yon Dye ki te kreye tè a avèk syèl la, e Dye ki gen tout pouvwa. Bon, mwen pase la jodi a, ki konsèy mwen te vle pote pou nou menm ki se kretyen? Konsèy mwen te vle pote pou nou, pou nou menm ki se kretyen, e mwen pral esplike nou kèlke bagay ki ap pase nan mond la, kèlke bagay dyab vle fè avèk kretyen yo. Kòman w t ap santi w pou wè yon kretyen ki viv yon moman kretyen ap fè kèlke de bagay ki pa nan plas, e lè w ap gade kòman dyab oblije, kòman dyab oblije ap sèvi avèk yon kretyen k ap fè yon pakèt de seri de bagay. Nou pral tande kote ke yon jèn fi ke Satan soti pou pèsekite l, pou l ap vomi de kantite de bag soti anndan l. Pou l ap soti anndan ata kòb li oblije vomi anndan l. Kòman nou ap santi nou, yon kretyen. E poutèt sa ke n ap di, yon moun ki deyò a, ki pako fè lapè avèk Kris, sa nou ta swete w, nou ta konseye w, kouri fè sa. Mete rad Kris la sou ou, paske pa gen tan ankò. Labib te konn ap pale nou la fin du monde gen pou l rive. Nou menm nou pa t panse, e nou pa t janm kwè. Paske lèzòm, se Toma yo, yo pa janm kwè. Lè ki yon bagay pale, yo pa janm kwè. Mwen ta swete nou kounye a, nan tan sa n ap viv la, nou deja nan dènye tan. Wi, nou deja nan dènye tan. Sa ke m ta konseye nou, yon moun ki poko fè lapè ak Kris la, fè lapè ak Dye, mwen ta swete w kouri fè sa, paske pa gen tan ankò. Mwen menm ki ap pale avè w kounye a la, mwen va rive pli ta, mwen pa wè demen si Dye vle. Men, si pa egzanp, Jezi ta vi ta fè yon apèl kounye a, ou ta mouri kounye a, ki kote ou pral pase letènite w? Ki kote ou pral repoze? Sa m ta renmen konnen l. Mwen ta renmen konnen l. Sa vle ke tout moun ki deyò a, ki poko fè lapè avèk Kris, kouri vini, pa gen tan ankò. Deyò a bèl se vre. Gen plezi nan mond la. Men, nan Kris, nan Bondye Papa ki gen tout pouvwa a, gen plis plezi. Mwen ta swete w kouri fè sa, vin jwenn Jezi, paske Jezi ap tann ou. Jezi prepare yon plas pou ou. Tout tan ke pou te fè deyò, ou fin fè l deja. Ok? Tout sa ke pou te fè deyò a, tout plezi, tout banbòch ou gen pou te banboche deyò a, ou deja fin fè l. Ti rès tan k rete a, remèt li a le syèl. Remèt li avèk Bondye. Paske, imajine w, mwen p ap di nou anyen, m ta swete nou gade videyo a jiska lafen. Gade videyo a e pataje l, abòne, kòmante. E nou pral tande yon sèvant ki pral esplike kòman yon jèn demwazèl nan ki eta parèl li ye. E lè n ap vin gade nan moman sa n ap vin la, jèn yo plis fè mond plezi ke yo chemen legliz, chemen Dye a. Menm ke gen anpil moun ki ap di, ah, lè m deyò a m santi m pi byen. Men se pa vre, se pa reyalite. Se pa reyalite. Se pa reyalite. Chèche fè lapè avèk Kris. Chèche jwenn Kris. Pou n kapab avanse. Nou konnen ke kòman sitiyasyon an ye. Men avèk Dye, nous ferons des exploits. E jis nou menm tou, jis yon pechè tankou nou. Nou ka di Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. E Bondye gran. E li te di l ap avè nou tout kote nou pase. Nou konnen ke nou se yon pechè. Nou fè anpil bagay ki pa fè l plezi. Nou a pase anpil kote nou pa t sipoze pase. Men jodi a, ti rès tan k rete a, nou remèt li avèk Bondye. Jèn mwen yo, jèn mwen yo, mwen renmen nou nan Jezi. E Bondye renmen nou, Bondye ap tann nou. Nou gen travay pa nou pou n al fè. Nou gen plas ki rezève pou nou nan tanp Senyè a. Lè nou menm ki se jèn, nou tout oblije pran lemond pou nou. E lè moun ki devan yo ale, kiyès k ap kenbe tanp la? Kiyès ki pral adore nan tanp yo? Yo pral bezwen jèn yo. E menm fason m kapab di nou, jiskaprezan nou menm ki la, n ap viv, se pou nou chèche fè lapè avèk Dye. Chèche fè lapè avèk Dye, paske se yon gras Bondye fè nou. E n ap gade nan peyi Dayiti kòman sitiyasyon an ye. Yo vin arive asasinen prezidan nou, nou san prezidan. Nan yon moman prezidan an mò, apre yon mwa, yon tranbleman de tè vin pase, yon pakèt moun mouri jiskaprezan, moun nan lopital pa ka jwenn swen nan lopital, ap soufri avèk yon doulè. Se ou menm, ou pa yon moun konsa, ou pa nan pami mò yo, aksidan fèt, ou pa nan pami mò yo. Bandi ap kidnape moun lakay nan peyi nou, ou pa youn ladan yo. Di Bondye mèsi. Pran yon ti tan, gade videyo a, e tande konsèy yo mwen pote pou ou maten an. Paske Bondye renmen w. Se sèl nan Bondye ki gen tout bagay. Se sèl nan Bondye ki gen banbòch. Se sèl nan Bondye ki gen richès. Tanpri frè m ak sè m yo. Tanpri, m retounen di nou an, tanpri ankò. Bondye renmen nou. Bondye rezève yon plas ap tann nou. Bondye rezève yon plas ap tann nou. Menm fason sa, nou fè sa pou nou, silvouplè. Nou p ap pèdi sa, paske Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Bondye renmen nou. Se la ke mwen kite nou. E nou pral wè kòman ke sè mwen ta pral esplike nou sa k pase yon jèn fi ki se anndan legliz. Si moun nan li anndan legliz pèsekite, se ou menm ki deyò a. Moun nan nan tanp Bondye l ap adore. Maten, midi e swa, l ap priye Bondye. L ap pran dè desizyon avèk Dye, l ap pran dè deklarasyon avèk Dye. E Satan vle itilize l nan yon eta parèy konsa. Se ou menm ki deyò a. Ret la nou pral swiv. M p ap esplike nou sa k pase a, men nou pral tande ak zòrèy nou, ak je nou, nou pral wè sa k pase a. Nou ret la, nou pral tande. Nou pral tande, nou swiv. Nou pral wè kòman sa ye. E n ap, nou, apre nou fin wè sa ye, nou jis kite yon kòmantè, abòne, like, e pataje videyo a pou nou. Ke Bondye beni nou. Sanctuaire de prière, Bondye beni w, Bondye lakay ou, gras la kouvri w. E se avèk anpil plezi pou nou pase sou gwoup la nan videyo sa a. E pou nou montre w e bag sa yo. Bag sa yo, se yon jèn fi ki rele Estefani. E kote m t ap di w yon jou swa yo te vin chèche nou lakay nou, m te ale pastè frè Monaïs, e monte monte li nou te ale. Ebyen, jodi an la legliz la, pou moun ki abitye koute priyè midi nou yo, li konn ap rele anmwe, nou konn ap chase demon yo. Ebyen jodi a la, sa n ap gade la a, se nan vant li yo sòti. Premye sa ke li te bay, li te bay ti bag sa a. Ti bag sa a, apre sa li bay sa a. N ap gade l? Men lè l te bay tou de sa yo ansanm, e mari a te nan banyo ansanm avè l, li te nan banyo, mari a gentan pran sa a, epi li menm li pran sa a, li vale l. Epi lè nou te vin parèt, yo di nou sa, li te chita, apre sa l di li gen vomi ankò. Kounye a nou te akonpanye l, n al nan banyo avè l, lè nou rive, epi nou te pase lòd pou l vomi sa. Se li yo te di nou, vrèman vre, li vomi sa. Li vomi sa. E apre, li chita. Pandan l chita, epi li vin ap kenbe bouch li ankò, li di li gen vomi. Kounye a, m akonpanye li ansanm avèk yon bòfrè li, n al nan banyo ansanm avè l. Epi lè l rive, li di l ap vomi, men se yon movèzespri k sou li. E li te di nou li rele Azaka, Azaka Mende. Men jèn fi a di nou ke vant li ap fè l mal. Li di kòmsi se yon kouto k nan vant li, epi nou te poze, m te poze men sou vant li, epi m t ap pwononse dans le nom de Jésus, kèlkeswa sa k anndan vant li pou l bay li. Epi li vomi sa. Men, pandansetan men m te sou vant li, mwen pa t gen tan pou m pran l. Epi lè l fin voye l atè a, n ap gade l, gade l byen. Ou menm ki renmen bijou. Epi, lè li gentan vale l, li di m konsa, se pou l ka montre m kiyès li ye ki fè l vomi l, men l remete l. M di se vre? Ebyen, kounye a mwen di l, dans le nom de Jésus. Ou montre m kiyès ou ye, m pral montre w kiyès Jezi ye. Epi m di l, dans le nom de Jésus, w ap bay li. Epi pandan l bay li, nou gentan nou pran l, epi l te bay de sa yo ankò, de sa yo, w ap gade yo. Pa de sa yo non, de sa yo. On pyè ble, on pyè wouj. Epi apre sa, nou te fè Azaka ale. Nou te voye Azaka ale dans le nom de Jésus. Men pandan legliz pral tèmine, e pastè te fè l pase devan pou yo priye pou li. E li te gen yon lwa. Kòman? Zaka ankò ki monte li. Epi l t ap bay sa, li vomi 10 peso sa. Pou tout moun k ap gade l, sa se yon lajan dominiken. Se an Repiblik Dominikèn nou ye. E sa se yon 10 peso, 10 peso. Kounye a la menm li pran, li vomi l ankò. E li te di l bezwen jèn fi a pou jèn fi a al ba li e lajan. Alò pou ou menm k ap gade videyo sa, m ap di w chèche Bondye. Paske dyab la li menm li ka itilize w. Ou gen dwa legliz, ou gen sa yo anndan w ki pou dyab la. E ou menm pastè k ap gade videyo sa, m ap mande ou, an nou chèche Bondye. Plis mande Bondye otorite. Tande? Lè demon yo vini, pou Bondye, tout sa yo parèt pou nou kapab pran yo nan men yo. Dans le nom de Jésus. Alò, se te legliz de Dieu Source d'Amour nan Lapoudja. Ke Bondye beni nou, sè Fina. E kote pastè Jorel Jean-Louis ap dirije. Alò, kòm nou konnen sanktyè de priyè fondatè legliz la se pastè Laurent Jean-Claude, aktyèlman o Brezil, e nou voye l sou sanktyè de priyè, e pou tout manm sanktyè de priyè kapab wè sa. Ke Bondye beni nou, rete anba pouvwa Sentespri.